Sa fè mal! Sa fè mal! Sa fè mal! Sa fè mal! Bonswa mesye, nou salye ou. Donk, vi avè sitiyasyon sa k ap pase an Ayiti an, donk nou wè nou soti nan lanmò prezidan nou fin mouri, nou soti anba tranbleman de tè, epi Ayisyen ap pran wout mache nan raje, janbe dlo pou yo rive Etazini, e alafen yo vin depòte anpil Ayisyen. Daprè ou menm, kisa w panse? Kòman ki, èske fè sa fè enpak sou ou? Èske w santi w alèz oubyen ou santi w pa alèz? E si w ta gen yon konsèy w ap pote pou sila yo depòte a, ki konsèy li t ap ye? Bon, e pou mwen menm, m depanse anpil kòb e pou m rive la Etazini, epi aprè tout kòb m fin depanse, epi yo pran m, yo voye m Ayiti. Mwen menm, pou mwen menm, m santi se yon wont sa ye. Paske Ayiti avèk Etazini ki di se zanmi pou nou rive lakay li e jounen jodi a pral depòte nou. Pou mwen menm m santi sa se yon wont pou tout entènasyonal la tande sa. Se yon wont li ye pou nou. Si w se zanmi nou, poukisa w oblije fè sa jodi a? Alò voye nou Ayiti e nou konnen nou pa gen prezidan, nou pa gen ensekirite ap vale teren yo, bandi gwo zam nan men yo, lè w voye nou konsa, kòman nou pral viv nou menm? Kòman nou pral viv? E yo pa menm ba nou kòb pou n al lakay nou. On ti kòb yo ba nou, bon yo pap menm ka mete nou lakay nou. Kisa w vle n fè? Kisa w vle n fè? Hein? Bon mwen m pa gen okenn konsèy ke m ka pote paske m santi m dezole pa rapò avèk echèk sa m pran. Bon m santi m pa ka di plis de sa ankò. Ok, nou konprann tout sa w di an, men tankou kòm yo depòte ou, so m panse ou gen anpil moun ki depanse tout sa yo te genyen, ki sa vle di ki te gen kay, ki voye vann kay Ayiti pou yo ka fè kòb wout lan. So èske ou menm ou te gen yon kòb sere Ayiti, oubyen èske ou menm ou santi pandan ke yo voye w nan peyi w lan, èske ou te gen yon pwofesyon nan men w pou kontinye, pou travay, pou ka fè kòb, pou kontinye fè edikasyon timoun yo? Bon, m pa t voye vann kay non, men se Chili m te ye, m te travay Chili pou m te antre Etazini. Epi pou kesyon pwofesyon, bon moun gen pwofesyon, kote w pral travay avè l? Kote w pral travay avè l? Èske gen sekirite pou travay? Èske gen travay? Boujwa ki, nèg ki di yo boujwa yo, yo pa kreye travay. Ak kote m pral travay avèk pwofesyon? Bon mwen menm, pou mwen menm m pa gen anyen m ap di ankò, mwen m di mèsi Etazini. Sèl sa m ka di. Kòm yo di se zanmi Ayiti, mwen di mèsi. Donk, gen anpil moun, bon, m gen kesyon toujou wi, so m pa di, ok, m ap konsidere sa kòm yon dènyè kesyon. E gen anpil moun m tande k ap pale, paske m wè w on ti jan pale diferan, ki di konsa se Leta ayisyen ki mete yo nan sitiyasyon sa. Men, premyèman, m ap di w, daprè ou menm, èske w panse se Leta ayisyen ki mete w nan sitiyasyon sa? Donk, daprè, sa vle di gen anpil moun k ap di konsa ke se paske pa t gen travay nan peyi an, ki fè ke yo te fè deplasman, yo te ale. Men daprè ou menm, èske kote w, lè w te Chili, èske w pa t ap travay? Èske w pa t ap travay? Men èske se, kòman m te ka di sa, si reyèlman vre se prezidan nou oubyen se Leta ayisyen ki mete nou nan sitiyasyon sa a, e kesyon m ap poze, m ap di konsa, pou ki rezon moun ki t ap travay Brezil, Chili, te fè deplasman pou yo te pran wout la apye pou yo te ale? Ou menm ki pwendvi pa w te ka bay nan kesyon sa a? M pa konnen. Nan sans sa a. Sa w di a mwen konprann ou. Premye bagay li se leta peyi nou ki mete nou nan sitiyasyon sa a. 1, lè yo sou pouvwa a, olye pou yo travay kont e pou pèp la, yo travay avèk gang pito. Dezyèm bagay, wi mwen t ap travay Chili. Men, salè w ap touche Chili a, lè pou peye kay, pou peye bil, prèske pa gen ase de mwayen ekonomik pou ta voye bay fanmi. E ou gen gran pwojè ou ta bezwen reyalize nan peyi w. Ou pa kapab. Ki fè m te oblije pran wout la pou mwen pou m te ka jere dosye familyal la e dosye ekonomik mwen nan peyi. Se sa k fè m te pran wout la. Ok, mèsi mesye, mèsi mesye pou paske w pale, so nou satisfè de repons ou bay lan. Donk, m panse nou tande tout sa mesye an di la, paske li se youn nan viktim ke yo depòte yo. M mèt di moun yo depòte yo se yon viktim yo ye, paske bagay lan p ap bon pou yo. Bagay lan p ap bon pou yo. Mwen menm, ou konnen mwen menm se jounalis, donk fò m fè tout moun pale, ou konprann, fò m fè tout moun pale. Paske sitiyasyon an pa dous. Menm jan ou tande mesye an di an, se konsa bagay lan ye.